Sak pase tout moun, non m se Dorembo, kòman mal alfa reyaji, kòman fè menn yo fè fanm yo fou pou yo konsa? Ban m di w, se pa maji, li vrèman senp. Gen de seri de kalite, konpòteman pou aplike lakay ou, touswit w ap wè rezilta. Se videyo jodi a menn, jodi a m pral ba w 4, ok? Aplike kèk kalite sa yo menn, w ap wè chanjman epitou w ap wè bon rezilta, ok? Nimewo 1, bro, mal alfa yo, yo pa montre twòp santiman. Se youn nan bagay menn ki fè fanm yo fou. Ban m di w, otomatikman ou kwaze yon fanm, ou pran nimewo telefòn li, ou gentan ap di cheri m renmen w eksetera, m vle w pou madanm, yow, ou brize mistè la, sonje sa m toujou di w. Fòk gen mistè pou kite moun nan toujou enterese. Fòk kite fanm nan devine èske entèl renmen m vre menn. Fòk ou la, epitou ou demontre l ou pa la an menm tan. Sa fè fanm nan fou menn. Men, lè w annik parèt ou gentan di l tout sa k sou kè w, ou bay fanm nan pouvwa sou ou. Lè konsa menn li ka fè stil sou ou, li ka ekri w lè l vle, eksetera. Men lè w kite moun nan ap devine èske ou renmen l ou pa, m garanti w w ap toujou nan tèt li menn. Pa fè erè sa. Ou sipoze yon mistè. M di w sa tout tan menn. Lòt egzanp ankò, ou kwaze yon fanm, se vre fanm nan anfòm eksetera. Ou pa ka ap kouri pou al di l bèl, yow kalme w. Se sa k fè fanm yo fou konsa. Otomatikman fanm nan pa konn sa ou vle apwopo de li, l ap poze tèt li kesyon, Hum, èske moun sa pa renmen m? Li pa twouve m sexy eksetera. Lè konsa menn, moun nan fè tout sa k posib kite fanm nan devine èske ou renmen l ou pa. Ou pa oblije gentan ouvè tout kò w bay moun nan, ou gentan vle angaje w ak moun nan avèk pawòl. Fanm nan ap di kèt, gad yon lòt nèg ankò. Nèg sa yo fasil, baz. Ou sipoze yon mistè, pa demontre twòp santiman, pa bliye sa, ok. Dezyèm bagay menn, mal alfa valide tèt li. Antouka menn, yo kwè nan tèt yo. Yo pa bezwen moun pou ap di yo sa w fè a, li pa bon, oubyen l bon, eksetera. Non. Nèg sa yo menn, yo pa care de sa moun panse de yo. Whatever sa y ap fè menn, pou yo, yo ale vè li menm tèt dwat. Yo pa nan gade agoch, adwat. Sa y ap fè a, yo gen konfyans nan tèt yo e yo konnen y ap fè siksè ladan l, y ale menn. Yo pa janm bay vag. Otomatikman w ap tann validasyon moun, m garanti w, s on ti bagay plezi l ye. But tout bagay la ap sou kont ou. Ou ka kòmanse yon pwojè la, li nòmal lè w fèk kòmanse pou moun ap di w bon bagay, bon bagay. Gon lè k ap rive, pa gen pyès moun k ap care pou de ou ankò. Antouka frè m, lè ou gen pwojè w, lè w al di moun sa, menm si yo ba w repons negatif, pa okipe yo. Ou pa bezwen moun di w de seri de bagay ap mache pou l mache. Fè afè w pou kont ou, ale vers l'avant etc. Ou pa bezwen validasyon moun. Pa bliye, ou se yon lou solitè, ok man. Twazyèm bagay menn, mal alfa yo fè bagay k ap fè yo plezi. Yo pa fè de seri de bagay pou fè moun plezi man. Yo fè sa yo vle fè, lè yo vle fè l, etc. Bagay la senp, gen mantalite yon lou, that's it bro. Antouka frè m, m ankouraje w fè bagay k ap fè w plezi, pa bliye menn, ou fèt pou kò w, w ap mouri pou kò w. Swiv wout ou menn, swiv rèv ou, envesti nan pwojè w menn, se sa ki vrèman enpòtan. Epitou lè w fè siksè ladan l, m garanti w ke w ap kontan menn. Epitou si w al fè yon bagay pou fè moun plezi, m garanti w, menm si w fè anpil siksè ladan l, ou gen kòb, ou p ap janm kontan paske w ap gen regrè, paske w te gen afè w pou w te fè ou pa t fè l. Antouka frè m, ou pa bezwen pèmisyon pyès moun. Sa w bezwen an, al chèche l, se sa ki mantalite yon alfa. Pa egzanp la, ou yon fanm, apwoche l, di m kisa w pè. Ou vle al aprann yon bagay, al aprann li menn. Ou vle pale avèk yon moun ki gen anpil valè, ki ka ede w, al fè l. Kisa w ap tann menn? Antouka menn, fè sa k fè w plezi, swiv rèv ou, swiv wout ou, m garanti w ke lè w fè siksè, w ap kontan. Katriyèm bagay baz, mal alfa pa janm kite emosyon yo kontwole yo. Whatever se paran k ap ba w pwoblèm, rete relax man. Fanm, yo, gen anpil gason m wè man k ap bay tèt yo pwoblèm poutèt sa on fanm fè yo. Baz, relax. Ou pa ka kite on fanm kontwole w. Otomatikman moun nan fè w de seri de bagay. Ou just aji emosyonèlman, frè m, ou pèdi batay la. Moun ki ka gen kontwòl emosyon, se moun sa yo ki gen kontwòl tèt ou. Pa janm fè erè sa. Rete kalm. Ou nan machin ou w ap kondwi men gon bagay ki pase, rete poze baz. Ou pa bezwen al fè tout bagay. Otomatikman ou pa gen kontwòl emosyon w, w ap di, w ap fè de seri de bagay e aprè menn ou pral regrèt, ou pral nan mande padon baz. Li pa bon ditou. Pa egzanp la menn, Toujou wè m poste jan de bagay sa yo sou stati WhatsApp mwen. Tankou la a, de seri de vye kòmantè, ou wè kòman mwen wè moun yo. M rete relax, moun yo pa pale avè m. Yo just ap pale avèk pwòp tèt pa yo paske yo pa gen konfyans nan tèt yo menn. Yo just ap pwojte ensekirite yo sou mwen. Mwen menm m pa pran nan jan de bagay sa yo. Pa kite pyès moun di w oubyen fè w de seri de bagay epitou pou just tankou yon poul gaye ou tankou yon moun ki sou etc ap reponn. Non. Rete relax menn, si w gon bagay w ap di annik di l poze epitou vire do w ale. Antouka frè m, gen mantalite sa menn. Gen mantalite lou. M garanti w ke w ap atire ni fanm, ni gason. E sesi menn, moun yo ap gen konfyans nan ou lè yo nan antouraj ou. Antouka menn, si w te apresye videyo sa, pa bliye ba l yon like menn, n ap wè demen pou yon lòt videyo.